Papa! Papa! Wi, genlè pa la chanm. Li ka andedan. Papa! Dadi nou! Vin pale w kolòn. Ey! Papa, sa w fè konsa? Fèmen nen w. Fèmen nen w pou sa nèg bòy sa fè m pase. Nèg sa vin sou vye kay mwen, li tire wòch. Li tire yon dènye wòch, m panse se yon misil. Vye kay la manke eksploze. M al lakay ou, ou ban m de vye bout bòy. Sa k pi mal la, li fè m ay vide yo nan chodyè a. On jou pou chasè, on jou pou jibye, jodi a m pran kolòn. Wi papa, ou gen rezon. Men jodi a li pa vin sou vyolans papa. Li jis vle pale ansanm avè w. Ba l yon ti chans. Ba l yon ti chans? Wi papa. Bon mezanmi kote m konnen m pral jwenn kay Chichi. M jis ap mache san m pa menm konnen kote ki bò m prale a. E bò isit la ou pa fasil jwenn yon moun nan wout la ki pou ta moutre w kay la. Petèt m ta mande. Erè a m te fè a e depi lè m te wè anba pou m te mande kay la. Te m kontinye mache. Ok, m lage bèt sovaj ou a. Wi papa, se pale m vin pale ansanm avè w. Ou mèt chita m ka pale ansanm avè w. Ok. Ou mèt pale wi jèn gason m ap koute w. Ale. Ou pa gen dlo la papa? M pa gen dlo. Bon, Dadi, jan Chichi di w la, m pa t vini sou vyolans. Mwen kisa m vini pou m mande w eskiz pou tout sa k pase. Paske m rekonèt m te aji mal anvè ou menm. M te vini la vrèman, m tire wòch sou ou. W al lakay mwen, m fè w desepsyon pou manje. M fè w vide bòy yo, nou fè w souke dlo nan bouch ou pou jete gou bòy yo. Pandan tout sa yo t ap pase a, nenpòt bagay te ka rive w. M te ka ba w yon kout wòch, ou tonbe ou mouri. Jou w vin lakay la tou, grangou te ka ap touye w, se manje a ki te ka sove w. M rekonèt m pa t byen aji. Men si tout sa yo te pase, se paske m te vle evite a kèlkeswa moun nan pou te kraze relasyon mwen ak Chichi. M panse se sa k te ka rezoud pwoblèm. Men alafen, Chichi fè m konprann anyen pa rezoud pa vyolans, men pito avèk dyalòg. Li fè m konprann ke m pa ta sipoze konsa avèk paran l. Si yon moun ap antre nan yon fanmi, ou pa ka nan bif avèk menm fanmi sa w ap antre ladan l lan. Ebyen se pou rezon sa m vini la, m vin mande w eskiz pou tout sa k te pase paske m rekonèt m gen tò. Humm. Kilè w te saj konsa? M padone w. M padone m? M padone w. M padone w. Mèsi paske w padone m. Nou zanmi kounya? Oh nou zanmi. Depi jodi a ou se pitit gason m. Ok. Devan Bondye Pè Letènèl. Pa fè m mal. Sa fè m mal tou. Yon lòt fwa ankò. Oh sa gen la? Chichi? Oh manman! Apa ou? Gade pitanm nan, dat m pa wè w pitit. Mezanmi m ap mande pou ou wè nan bouch moun y ap di m ou marye. Hey! Epi chak jou m ap di pou griyen mennen m lakay ou di m mouche w s on nèg ki vyolans. Mezanmi! Enben manman, se konsa, se jan w tande l la. Antouka kòm m pa t janm gen chans wè w, pandan m wè w la m ap pwofite prezante w mari m James. James cheri sa se manman m. Bonswa manmi. Bonswa manmi. Bonswa manmi. Nan ki bonswa m te ye ak w la? Ou kidnape pitanm ou pran ou marye ak ey. Kounye a w vin di m bonswa manmi. Ey monchè w konn sa k pase? Demaske w devan pòt lakay m nan tande. Epi kite pitanm nan la. E Chichi la? Wi. M ale. Relax cheri, ou pa bezwen enkyete. Daddy eskize. Manmi, ou mèt poze w wi, m ap pale avè w byen. Ou konn kisa k pase? M santi m wè w ap mal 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 jwe nan jwèt la la. Ou wè mwen avèk papa Chichi, nou gintan trè cool malgre tout sa k te pase. Men ou menm, m santi w vle gate jwèt la. Ou sot kote, kote ou soti ak yon pousyè tè nan men w, ou vle vin gate manje a. Ou konn sa m ap di w? Jete pousyè tè k nan men w lan pou bagay la pa mal pase pou mwen avè w. Epi m pa bezwen repons nan men w non. Ann ale. E ti pitit, kòman w ye? Mwen byen wi. Silvouplè, bò isit la w rete? Wi. Ou rekonèt yon ti dam yo rele Chichi? Chichi? Ki Chichi? Wi, Chichi, li marye ansanm avèk yon ti patnè yo rele James. James toujou gen yon gwo bout bòt jòn nan pye. Ou wè kiyès? M wè kiyès. Pou Jezi m sove. E pa pou depi m ap mache la non pou m jwenn kay la, m pa konn kay la. Ou pa prese non? Non. W ap kay moutre m kay la silvouplè? M ap kay moutre w. Men pa gen pwoblèm non, ki kote n ap fè m pa konnen si te. Monte n ap monte. Ah, enben oke. Mèsi Bondye, m sove, ann ale. Hey! Byen pitit. Sa w gen madanm? Gade yon pitit gason ki tan nou an ban nou. M tèlman renmen ti gason an. Ti gason an trè chay. Li trè say? Oh, ti gason an trè say, m renmen l. Mezanmi. Hey! Antouka Chichi, mèsi pitanm pou bèl chwa sa ou fè, ou ban nou yon bèl pitit gason an. Antouka pa pase wè m pou la premyè fwa la m pa gen anyen pou m ba w la pou manje non. Ah, pa bezwen enkyete w my manmi. Madanm nan pral fè yon bagay pou m manje. Antouka Chichi, m byen kontan pou chwa sa ou fè w ban nou bon pitit gason an. Pran swen mouche a pou mwen wi Chichi. Ah wi manmi, pa enkyete w. Antouka manmi nou prale wi. Konnen fò m al chode de grenn bagay pou mouche a paske li poko manje anyen. Nou te kontan wè nou anpil wi pa. Nou menm tou. Ok pitit fi m. Dakò. N ap wè man. M ale wi moun yo. My daddy. Ok pitit gason m. My mommy. Ok ok cheri kè m. N ap rewè ankò. Wi pa gen pwoblèm. Li rete jis anwo nèt nèt nèt. Non li pa twò wo la non. Ah sa vle di nou pa mache anpil. Non. Ouh m te gentan mache twòp la. Men Chichi menm ay rete byen lwen. Mwen menm griyen, m pa dakò chwa sa pitanm nan fè a menm. Chwa sa Chichi fè a m pa dakò menm. Humm. Ou kite lè li te la, ou pat di anyen, se kon la lè ou vin enève sou mwen. Haan, kou jenn nèg sa sot pranm dè tèt la, lap trennen m la, m ta bay pale ak li la. Haan, pa yo a pale. Enben kouri dèyè yo, ya pran w dèyè tèt ankò. Mwen menm, depi jodi a m lave men m nan dosye sa. M lave men m tankou Pilat. Mwen dosye sa mwen pa ladan ankò. Epi mwen m ale. Enben mwen se fanm mwen ye. Se fanm mwen ye, fò m chache mete fanm nan fanm an m pou m retire pitan m nan anba bouwo sa. Mwen m pap kite pitan m nan anba bouwo sa menm. Fò m retire pitan m nan anba bouwo sa kòman? Ò, m pa dakò, m pa renmen nèg sa menm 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 menm. Bouwo sa. Men kay la. An e la nou rive. Ebyen mèsi anpil wi ti cheri. Pa gen pwoblèm non. Ebyen ok dakò. Mèsi. Kote nou? Kadna sou pòt la ta sanble yo pa la non. Nou ka pran wout sa pou bon tan wi. Papa ka fè jounen deyò. M mèt ret la jis nan nwit fò m jwenn Chichi. M ka fè wout sa pou bon tan la frè. Ay Cheri malgre m fatige la fò m al lonje pye zannimo yo. Ah menm mwen tou fò m al fè yon bagay. Non depi maten m poko goute djo frèt. Oh cheri gen vizit wi. Oh Beka a pa ou. Mezanmi sèm. Kòman w ye la? Mwen byen wi e ou menm? M pa pi mal non madanm. Depi maten m la wi, wè m chita menm dòmi pat ansanm ake m wi. Bon pa sa mwen, e kòman ou fè konn kay la menm? Mezanmi m mache m mache jiskaske m pa konnen, ou wè m soti sou yon ti pitit nan wout la, m mande si li pa rekonèt li di wi, m tou fè l vin moutre m kay la. Humm tèt chaje madanm. Antouka James m ap pwofite prezante w zanmi m Beka. Malerezman ou pat gen chans rekonèt li men se li ki te rekonèt ou. Beka kòm ou konnen l deja, se mari m James. Bonswa James. Bonswa cheri m la. Talè Beka. Kote w jwenn bekan sa m tande bekan kote w jwenn bekan sa? Se pa bekan, beka. Beka. Zanmi m ye wi cheri. Mezanmi, sèl bagay, ou pa pa kòmanse mennen akolit ou yo la vin anpeche m manje non. Ah cheri, oh. Kon e kòmanse vini la dri la, se pou vin anpeche moun manje ti grenn diri a yo. Tanzantan, yo pa pase nou vizit. Ah cheri, ou pa bezwen wè sa. Epi tou m pa mete w nan makrèl. Depi avan m marye avè w, m te gentan zanmi m. Pa bay mezanmi non sa cheri, se pa. Li te gentan zanmi w? Sèl bagay, ok. Ah cheri, ann ale, ou mete moun nan kanpe la. Ok, ann ale. Oh, wi Bekàn, kòman w ye? Mezanmi, se pa Bekàn non, Beka. Ah, Beka. Bekàn! On B, on K. Ah, Beka. Wi, Beka. Ah, ok. Bon, antouka, se kote madanm nan te vini, pa vre? Ah, enhen, kote madanm nan te vini. E bon, m pa nan konvèsasyon an? Non, ou pa ladan. Enben, antouka, m ap antre andedan e aprè m ap soti. M ap kite w pale avèk madanm nan, m gen de vye zannimo m pral lonje. M ap kite nou pale. Wi, se enpòtan, fò w lonje vye zannimo. Fè pridan. A se yon sèl la m genyen, m pa negosye. Mezanmi, bon m pa yon gason. Ah, ok. Ah, ok. Pa janm konnen, m ka nan manje kawòt. Bon, madanm. Mezanmi, sè m, jis la w rete. Mezanmi, nan bra fòlòk sa yo, m mache, m mache jiskaske m pa konnen wi. Hey! Pyè m nan te pwofit. Ret la limit la tande. Silans. Ou konnen bout a mwen. Vye sanm. Hey! Ebyen cheri m soti wi. Ah, ebyen ok cheri. Antouka kòm m kite w nan pale, wa sonje m poko goute dlo frèt. Ah, ok cheri. Ah, ebyen degaje w. Beka m soti wi. Ah, ebyen ok, n a wè ankò. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Ok. Wi madanm, banm non an. Ki bon van k mennen w la? Mezanmi sè m, yon ti enfòmasyon m vin mande w la. Oh, gen enfòmasyon men di m non. W ap travay pou DPCJ kounye a? Se pa konsa yo di, DCPJ. Jan yo di la, DPCJ, DCPJ, jan yo di la, m pa manman, m pa papa. Ou fin pale. Mezanmi, an nou serye kounye a. Wi, se konsènan maryaj kidnapin ou an, m vle pou ban m plis detay sou li. Wi, m vle pou ban m plis detay. Bagay sa pa manke pa enterese w, madanm. Mezanmi, se enpòtan, sè m, enpòtan. Bon, kisa m te ka di w konsènan maryaj la la? Paske m te gentan eksplike w kòman tout bagay te ye deja. Sof ke, m kapab di w, pandan m ap nan wout m ap pase konsa, epi, plap, James bare m. Li met men sou mwen, epi li di m konsa, jodi a se faz final. Paske l ap pale avè m lontan. Epi, sa w tande a m tande marenn aksyon. Marenn pèse ak rad li met sou mwen. Parenn aksyon. Se tankou se kidnape li kidnape w a menm. Wi, sèlman met men sou mwen pitit epi lè fini di marenn aksyon, parenn aksyon paske moun yo tou an aksyon, yo vin ak tout afè yo, y ap prepare m. M kapab di w tout bagay te gentan sanse prepare, tout afè yo te gentan fin prè. Sèl mwen menm yo potko jwenn. Menm kote yo jwenn mwen, yo tou met men sou mwen, yo met rad sou mwen, epi n al legliz la. Lè nou rive legliz la, pastè a te gentan la, l ap tann nou, nou sèlman chita, epi sa w tande a pitit, maryaj la kòmanse. Lè maryaj fin fèt, te gentan, jan m te gentan di w tout bagay sa yo deja, te gentan gen yon mètèlèz dewa k ap tann nou pou mennen nou lakay. Wi. Pou kisa ankò? An gwo se sa wi. Sof ke m di w deja, m pa t konn anyen. James prepare tout afè. Li menm ki chwazi marenn, li ki chwazi parenn, tout bagay, legliz. Li menm ki fè tout afè nèt. Li sèlman pran m, li prepare m epi fini nan legliz. Ok, ok. Men pandan w ap viv avè l la, èske w santi ou alèz avè l pandan w ap viv avè l? Èske l viv byen avè w nan kay la? Bon, m kapab di wi paske o depa m pa t dakò. Men, lè m vin nan kay la ansanm avè l, parapò ansanm avèk abitid nou vin ap genyen tou, m vin damou l, m vin pa gen pwoblèm ansanm avè l. Byen byen viv avè l. Sèl ti sa m te di m te gen ansanm avè l la, apre sa sa vin ranje. Kounye a m kapab di tout bagay ok. Ah ok. E marenn nan avèk parenn nan, kòman yo te rele? Bon, pou marenn ak parenn nan, marenn nan te rele Chèla. Epi parenn nan te rele Kenny Nèg Zile. Oh! Kenny Nèg Zile di wi. Kenny Nèg Zile parenn maryaj ou la? Wi, e kòman ou etone konsa, ou rekonèt? Non, se pa anyen, m p ap twò rete non, m ale. Kòman ou prese konsa, ou te fin poze kesyon? Non, men ou konnen m p ap twò rete, m gen bagay pou m al fè. Oh! M pa konprann Beka, kòman li sispèk konsa? Antouka, se may degaje m chode de grenn bagay pou nèg la. Hey! Kenny nèg zile ki te parenn maryaj Chichi. Mele. Alò grenn nan bouda? Grenn nan bouda? M gon misyon pou ou.